manifeste fidelite l. For how God manifested his faithfulness. Chan di, du rocher de Jacob, toute l'œuvre est parfaite. The song says, "From the rock of Jacob, all Ce que sa bouche a dit, What his mouth says, sa men l akonplira. his hands Alelouya. will accomplish. Lè Bondye pwomèt yon bagay, li fè l. When God promises something, he'll do Èske it. Bondye nou an pa fidèl? Is Di glwa. God faithful? Say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Donk, nou salye la présence du Saint-Esprit. We salute the presence of the Holy Spirit. Nou salye la présence du We salute the presence Saint-Esprit of the Holy Spirit en ce lieu. in this place. Seigneur, nous remercions pour ça. Lord, we thank you for that. Nou salye tout pè. We greet all the fathers. Nou salye tout pè, tout kòlèg We greet all ki la. the fathers and the colleagues who are Kòm here. mwen di, demen, si Dieu le veut, As I said, tomorrow, Lord willing, n ap gen chans pou nou pale dè pè we'll have a chance to speak about fathers plis an detay more in details e onore yo. and honor them. Alléluia. Hallelujah. Tout d'abord, mon père biologique et premier père spirituel. First, my biological Parce que father, c'est my le cas first de spiritual father, l'évangile. he's the one who gave us the Papa m gospel. ki anwo a. My father who's in the Alléluia. balcony. Hallelujah. We thank God for that, ki leve nou tout nan levanjil. We thank, nou remèsye Bondye, Alléluia. he brings us up in the gospel. Lè yon paran ba w levanjil, se yon gran richès ke l ba w. When a parent gives you the gospel, Konbyen that's moun the ki dakò greatest avèk sa? riches you have. How many people agree with Mèsi that? Bondye pou sa. Thank God for that. Again, good to see Pastor Larose. Ankò, nou byen Jean-Claude kontan ke nou wè Larose. Pastè Jean-Claude Larose. Hallelujah. I don't know how many years we haven't seen, M pa konnen konbyen ane but ke I nou pa wè. said, this occasion you have to be here. M di okazyon sa, fòk ou la. Mwen te di nou, lè Bondye fèk ap rele m o ministè, I told you that when God first called me into ministry, te gen apeprè 15 an konsa. It's been about 15 years or so. M ap mache nan lari Brooklyn. I was walking in the streets of Brooklyn. M sou Utica. I was in Utica. M ap mache, m sòti lakay la, m pral legliz la. I was walking from my house M te to go to the abite church. apeprè yon blòk de legliz la. I lived about one block away from the church. M ap mache, I was walking. epi m tande yon vwa k ap rele m byen fò. I heard a voice calling at me real loud. Gregory, Gregory! Gregory, Gregory! M vire, m pa wè pèsonn. I turned around, I didn't see anyone. Sa rive m yon premye fwa. This happened the first Yon time lòt lè to m ap me. mache ankò, Gregory, Gregory, byen fò. A second time, the same thing happened to me. Lè m Gregory, vire, Gregory. When I lè m turned around, vire, when I turned around, m pa wè pèsonn. I didn't see anyone. Lè bagay la kòmanse rive m plizyè fwa. When this started happening to me several times, Kounye a m di, Now se de bagay. I said, it's two things. Se swa m kòmanse fou, It's either I'm losing my mind oubyen yo voye zonbi dèyè m. or they sent a spell over to me. Donk, lè lepè te kite nou Ayiti legliz, When our father left us in church in Haiti, li te kite nou nan legliz evanjelik, he left us in nan evangelical legliz church, pwotestan. in a Protestant church. Men mwen menm, lè lepè pati, li kite nou an Ayiti. When the father left us abroad and went to, and we were On lè left m al in Haiti, Sacré-Cœur. one day I went to Sacred Heart M wè Catholic Church. Sacré-Cœur te genyen, m wè ti medam Sacré-Cœur yo te pi bèl ke ti medam legliz yo. The little girls at Sacred Heart Church were cuter than the church of Donk, the kòm Protestant lepè pa la, churches. m di m kite legliz pwotestan, m katolik. Since my father wasn't there, I said, I'm leaving the Protestant church. I'm Chak gonna go to the dimanch, Catholic m al church. pran losti. So every Sunday I went to get the sacrament. Men se reyèlman ti medam yo ki te pi bèl Sacré-Cœur. But pretty girls were the Donk, ones kounye a that m brought me di, to Sacred ah, Heart Church. siman se paske m te chite k fè zonbi ap swiv mwen. Surely it's because I backslid that the zombies were coming after me. Donk, m pa di lepè anyen, So I didn't tell the father anything. men bagay la ap nwi m pandan lontan. But it bothered me for a long time. Epi lè sa a, pastè Jean-Claude Larose, se te li menm ki te klas école du dimanche. At that time, Pastor Jean-Claude Larose was the E klas Sunday school de batèm teacher, mwen. and also my baptism class, Kounye a, too. apre l fin fè kou de batèm nan pou mwen, m rele l sou kote. After the baptism M di, class, I m gon called the pwoblèm. I said, I have a problem. M di, m tande yon vwa k ap plede rele m. I said, I hear a voice that keeps calling me. Donk, m ap mande, èske se nan maji m So I'm pran? asking, have I Epi gotten into jan w wè l witchcraft? chita la, And as he's seated here, e m gade m wè l ap ri. I noticed that he was Tank laughing. m ap di l sa epi l ap ri. The more I was telling Non, him, men m he di was m se yon laughing. bagay serye, I dyab said, prèske manje m. This is serious. The devil's after me. W ap ri. And you're laughing. Epi apre l fin tande, And after he heard me, li di m, la pwochèn fwa w tande vwa, he says, the next time you hear that voice, di, parle Seigneur, say, Lord, speak, car ton serviteur écoute. For your servant heareth. La pwochèn fwa m ap mache nan lari Brooklyn, The next time I walked into the streets of m tande Brooklyn, vwa ankò. I heard the voice yet again. M sèlman tande vwa l di, Grégory, Grégory. I only heard the voice Di, saying, parle, Gregory, Gregory. Seigneur. I said, speak, Lord, Ton serviteur écoute. for your servant heareth. Apre sa, nan moman m pa t tande anyen. At that moment, I didn't hear anything. Men pa twò lontan apre, But not too long after, m fè yon sonj. I had a dream. M wè yon M wè mwen menm ki kanpe sou yon estrad. I saw myself standing on the stage. Epi m wè yon moun ki pi wo pase m. I saw a taller person than me Ki te kanpe sou yon etaj ki pi wo. who stood on a platform higher than M pa t ka wè figi moun nan. I couldn't see the person's face. Epi m wè yon miltitid de moun ke m pa t ka konte. And I saw a numerous people Epi l di, group that I couldn't count. He said, Gregory, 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 di yo sa m di w la. Tell them what I told you. Donk lè sa m te gen apeprè 15 an. At that time, I was about 15 years old. M pa t gen okenn ide sa sa vle di. I had no idea what that meant. Men pou yon rezon pou yon lòt, m te santi l te enpòtan. But for one reason or another, I thought it was important. Se pli ta nan ventèn mwen. It'd be later on in my 20s. Lè m kòmanse ap vwayaje preche. When I started to travel and preach. E yon lè m ap sòti an Florid. And this Pou m te retounen lakay mwen nan New York. One day I was leaving Florida to go my home. Epi pandan m nan avyon an, While I was in the plane, Bondye fè m sonje. God reminded me Sonj lan. of that dream. Li di, sa, c'était ton appel au ministère. He said, that was your call to ministry. Quand tu avais 15 ans. You were 15 years old. Ann bay Bondye yon bèl aplodisman. Let's give God a great round of applause for that. Hallelujah. Hallelujah. And then not long after that, E pa twò lontan apre sa, it must have been the same year Petèt se te menm ane a, or the next year, oubyen ane apre a. Pandan nou nan tabènak, pandan nou nan Gospel Crusade. While we were at the Gospel Nan menm egliz sa, nan menm egliz sa, kote pastè Jean-Claude Larose In that same church where Pastor t ap fè école du dimanche pou mwen. was doing Sunday school for me, teaching Sunday school. Yo te envite yon jèn predikatè They invited a young preacher pou vin preche lapawòl. to come and preach the word. Lontan m pa t, m te konn legliz, men se pou m bay blag avèk zanmi m. Long ago, it was to go to church just to But joke for around some with my friends. reason, But pou yon rezon, lè òm sa kòmanse preche, when that man of God started to se preach, pou la premyè fwa m chita fè yon semèn ap tande yon predikatè. It was the first time that I sat down for one week listening to a preacher. Pou yon rezon pou yon lòt. For whatever reason, Premye mesaj la te touche m. The first message touched me. M retande dezyèm nan. I listened to the second. M retande twazyèm nan. And I stayed and listened to the third, the fourth. Jiskaske n rive sou setyèm mesaj. Until we got to the seventh message. Nan samdi swa. On that Saturday night. Nan samdi swa. On that Saturday night. Li t ap preche setyèm mesaj li. He was preaching his seventh message. Avèk yon onksyon ekstraòdinè. With an extraordinary anointing. Epi m gade l, m di, Senyè, And I looked at him and I said, Lord, si w ka itilize sètòm, if you could use that man, ou kapab itilize m. You could use me. C'était le pasteur McGuffey It was Pastor McDuffie ki preche pou nou aswè. who preached for us tonight. And then, Apre sa, nan sware apre a, And the night following, lè dènyè sware a ki te yon dimanch swa, uityèm sware. The last night, which was the eighth night, a Sunday night, Epi pandan m ap sòti, while I was leaving, te gen kasèt mesaj li ke yo t ap vann. The CDs of his messages they were selling. Epi m tande yon vwa ki di m achte kasèt yo. I heard a voice that says, "Purchase these CDs." Donk m achte kasèt yo. I purchased them. M achte uit mesaj. I bought eight messages Pastè McGuffey. of Pastor McGuffey. Apre sa, avèk mesaj sa yo. And then with those messages, Donk, pandan 2 zan. For 2 years. M pa konn si gran frè m nan la, m pa konn si Rubens la kèlke pa. I don't know if my older brother is here, Donk, Rubens te nan sal la. He was in the house. Pandan 2 zan, mwen menm avèk nou uit lan fanmi lan, sa vle di nou tout te pataje kabann. There were eight of us in the house. Donk, mwen menm avèk Rubens, nou te pataje kabann. Brother Rubens and I, we shared our own bed. Donk, pandan 2 zan, And for 2 years, e chak dimanch swa, m preche, m mete mesaj li te preche dimanch lan. Every Sunday night, I preached the message he preached on Sunday. Lendi swa, mwen mete mesaj li te preche lendi swa. Monday night, I preached the message he preached on Monday. Madi swa, m preche mesaj li preche. And Tuesday night, Pandan 2 zan, for 2 years, m tande les messages de Pasteur McGuffey chak swa. I heard the messages of Pastor McGuffey each night. M dòmi avèk yo chak swa. I went to sleep with the messages each night. Èske nou avè m? Are you with me? Donk, sa ekstrèmman enpòtan. So this is extremely important. Donk, dan lavi, So in life, se poukwa les pères enpòtan. That's why the fathers are important. Yon moun ki pa gen pè, Someone without a father, yon moun ki pa gen moun k ap envesti nan lavi, someone without somebody investing in their lives, ou p ap rive twò lwen dan lavi. You won't make it too far in life. Donk, praise God. Thank you for your life. Thank you for Sister Kathleen. Mèsi pou lavi. And then when I come to Montreal, Epi lè m rantre nan Montréal, he cooks my favorite, his favorite mayi moulen plate. Donk, depi m vin Montréal, manje mayi moulen, plat mayi moulen. Pastè McGuffey gon plat mayi moulen pou l ban mwen. Se sèl li menm ki ka fè l. Cornmeal plate that he makes. Praise God. Gloire à Dieu pour les pères. Thank God for the fathers. Acclamons le Seigneur pour les pères. Let's clap unto the Lord for the fathers. Alléluia. Hallelujah. Claire, quelque part, m kwè Pastè Thomas Saint-Louis la quelque part. Alléluia. In Boston. He already moved. Praise God. But so many people. Pastè Mallory k ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote a. An extraordinary work in God bless you, man of God. Bondye beni w, homme de Dieu. Thank you so much. Good to see you and your family. Pastor Carlos, God bless you, brothers. Hallelujah. Pastor Caleb, thank you, brothers. And so many, JPP, you're the best. Good to see Pastor Chris there. Let's give the Lord a round of applause. So many pastors. Antouka, tèlman de pastè There are so many pastors k ap fè yon travay ekstraòdinè. who are doing extraordinary Anyway, work. so let me just share my heart with you Bon, mwen pataje kè m avèk very vous quickly. Trè vit. By the way, pou moun ki an liy, En passant, those online, aswè a, tonight se sware kote n ap ofisyèlman is the night where we officially resevwa les offrandes de Salomon. are receiving the Solomon Donk, offerings. ou kapab kontinye prezante ofrann ou pandan ke m ap preche. You can present your offerings Oubyen while I'm pandan ke m ap preaching pale. or as I'm speaking. E a la fin du service, n ap gen chans pou nou priye sou yo. And at the end of the services, we'll have a chance to pray But I over wanted them. to share a few things real quick. Men m te vle pataje kèk choz. Lè m konnen inogirasyon an ta pral rive, When I knew the time of inauguration was about to come, m fè apeprè 2 semèn. I spent about 2 weeks. M fè apeprè 2 semèn. I spent about 2 weeks. M ap wè kòman m te ka prepare yon diskou inogiral. Trying to see if I could prepare an inaugural speech. Men pou pandan 2 semèn, Bondye pa ban m anyen. But for during the 2 weeks, God gave me nothing. Donk, m vin twouve ke Bondye pa nesesèman vle m prezante yon diskou. So I felt that God didn't want me to present a speech. Men li vle m jis pataje kè m avè l. But he wanted me to simply share my Is that heart with all right you. if I do that tonight? Èske sa ok si m fè sa aswè? I'm not sure if it's even preaching, m pa menm kwè se yon predikasyon. I'm not sure if it's even preaching. Se pa yon diskou. It's not even a speech. Men petèt se pataje un peu parkou mwen. But perhaps share a bit of my journey. E ki sè, And who knows? Sa ka vin yon enspirasyon pou kèk lòt moun ki la. It may even be an inspiration for others who are here. Ke Bondye rele pou fè des choses pou li menm. Who God called to do great things for Amen. him. Amen. Men jis pou m kapab ba nou yon kontèks. Just to give you some context. Ann al nan Josué chapitre 1er, verset 19. Let's go to Joshua chapter 1, verse 19. Josué 1er, verset, Josué 4, pardon. Pardon, Joshua 4. Josué 4, verset 19. Joshua chapter 4, verse 19. Josué 4, verset 19. Joshua 4:19. Li di, le peuple sortit du Jourdain Now the people came up from the Jordan le 10e jour du premier mois. On the 10th day of the first month. Il campa à Guilgal, And they camped at Gilgal, à l'extrémité orientale de Jéricho. On the east border of Jericho. Verset 20. Verse 20. Josué dressa à Gilgal les 12 pierres. And the 12 stones which they took out of Jordan, Joshua set up at Josué Gilgal. Dressa à Gilgal les 12 pierres Joshua set up in Gilgal the 12 stones qu'il avait prises du Jourdain. Which he took out from the Jordan. Et il dit aux enfants d'Israël, And then he spoke to the children of Israel. Lorsque vos enfants vous demanderont un jour, lorsque vos enfants demanderont un jour à leur père, That when the children ask their fathers in their time, que signifient ces pierres? What are these stones? Que signifient ces pierres? What are these stones? Vous en instruirez vos enfants Then you shall let your children know, et vous direz, saying, Israël Israel a passé Cross. ce Jourdain à sec. Crossed over this Jordan on dry land. Car c'est l'Éternel votre Dieu. For it is the Lord your God. L'Éternel votre Dieu a mis à sec devant vous For the Lord your God dried up les eaux du Jourdain the waters of the Jordan jusqu'à ce que vous eussiez passé comme l'Éternel votre Dieu before unto you have crossed over the Jordan as the Lord your l'avait God fait had done à la mer Rouge to the Red Sea. et qu'il mit à sec devant vous And he dried it up before you jusqu'à ce que nous eussions passé. Until we had crossed over. Lorsque vos enfants vous demanderont un jour que signifient ces pierres, And one day when your children ask you, what do these stones mean? Wòch Stones gon signification. Have meaning, a significance. L'Éternel di Josué pran 12 wòch. The Lord told Joshua, take 12 stones. Epi li di kite yo la. He says, leave them there. Epi li di lè pitit nou demen He says, tomorrow when your va children di sa wòch sa yo signifie, would ask you, what do these stones mean? N a ba yo eksplikasyon wòch yo. You would give them the explanations to these stones. En d'autres termes, wòch sa yo In other words, these stones ki aparaman muet, that are apparently mute, yo gen des leçons y ap ansenye. They have lessons to teach. Wòch sa yo te rete kòm yon moniman These stones remained as monuments ki dwe ansenye. That must teach. Yon jou, One day, gen moun ki pral pase oubyen gen timoun petèt ki poko fèt. Their children, or even children who are not yet born, Epi ki pral pase nan zòn nan. who will drive by this town, Epi k ap di, manman, who would say, "Mom, kisa sa ye? What is that? Building sa. That building, Edifis sa. That building, Sa l ye?" What is it?" W a va eksplike l. You will explain it to them. Èske n avè m? Are you with me? M ta renmen rann nou kont ke se pa sèlman yon plas pou nou adore ke nou bati. I'd like you to realize this is not simply a place that we build in order to worship. Se yon temwayaj pou levanjil. It is a testament to the gospel. Se yon temwayaj. It is a testimony. Dènye fwa m t ap preche o Senegal. The last time I preached in Senegal, Epi gon pastè, pastè m t al preche lakay li a. The pastor who hosted me, L ap di m poukisa l enpòtan pou li pou l bati yon edifis. He was telling me why it's important for him to build a building. Li di n ap viv nan yon peyi 95% mizilman. He says we're living in a country where 95% of them are Muslims. 95% mizilman. 95% of them are Sa vle di, li Muslims. di pifò moun nan peyi a pa janm wè yon legliz kretyèn nan vi yo. He says most of the people in the country never saw a Christian church in their Yo pa janm wè lives. legliz kretyèn. They never saw a Christian church. Tout sa yo janm wè se moske. All they've ever seen are mosques. Donk, li di premye fwa, He said the first time yo di yo pral fè yon kwazad. that they say they're going to do a crusade. M kwè yo te envite Reinhard Bonnke. I believe they invited Yo di yo pral Reinhard fè yon Bonnke. kwazad. They said they're going to do a crusade. Epi yo te vle l yon stad. And they wanted to be in a stadium. Otorite peyi a mande, men kiyès nou ye? The government officials asked, "Who are you? Nou pa konnen nou egziste nan peyi sa. We don't know that you Kòman existed in this ranpli yon country. stad? Much, how are you going to fill up a Li di, stadium?" kiyès nou ye? He said, "Who are you?" E misye di, lè sa vin rive. He said, when that happens, Li di, malgre se yon peyi he said, although it's a country majoritèman mizilman, primarily li Muslim, trè difisil pou jwenn pèmi pou bati yon legliz. It's very difficult to find permits Li di, to build a m teni building. aske m bati yon legliz. He says, I was sure that I was going to build a building. Paske li di legliz la pou kont li. The church alone Se yon temwayaj is a testament de l'existence de Dieu of the existence et of de God l'œuvre de Dieu dans la nation. And of the work of God in the nation. Èske n avè m? Are you with me? Donk, se yon gwo temwayaj So it's a big testimony ke n ap lese. that we're launching. Donk, pyè yo, yo ansenye. So the stones teach Legliz sa, that church, li menm pou kont li, it alone l ap ansenye. is teaching. M kwè se te 4 ans de cela, I believe it was 4 years ago, oubyen 3 ans de cela. Maybe 3 years ago. Maybe not even 3 years, 2 years ago. Petèt se pa menm Nou te 2 ans. an 2 ans de cela. Israël. We were in Israel. Epi m te gen chans al nan la chambre haute. I had a chance to go to the upper room. Epi se yon bagay ki, sa te frape m. It was Lè m rantre dans la chambre haute. When I went to the upper room, Epi pou m wè kote disip yo t ap priye. To see the place where the disciples were praying. Kote yo te resevwa le Saint-Esprit. They were praying and received the Holy Spirit. Jiska prezan. Until now, La toujou. It's still existent. Kote Pyè t ap priye. Where Peter was praying. Kote Jan t ap priye. Where John was Kote Jak t ap praying. priye. Where James was praying. Epi mwen menm m ap rantre nan menm. And I myself was going into the same place. Pa gen moun ki konnen No one knows konbyen tan Jezi ap pran how long Jesus will take pou l tounen ankò. to return. Men plas sa, But that space, plas kote disip yo te priye a, that place where disciples prayed, 2000 ans plus tard, 2,000 years later, li egziste toujou. It still exists. E moun ap pale kòman priyè ki te fèt nan plas sa chanje lemonn. And people are still talking about how the prayer that was done in that place Sa vle di changed the sa world. k ap bati la, That means that sa which k bati is la being kounye a. built, this building that's being built Lè now, mwen avè w fin ale, when after you and I lè are gone, pitit nou fin ale, after our children lè are gone, pitit pitit nou fin ale, after our children's si children are gone, Jésus tarde à should venir, Jesus delay in des returning, générations plus tard, generations later, ap aprann des leçons we'll learn lessons atravè sa k bati la aswè. through what's built tonight. Sa se yon èv This is a work pou des générations. for generations. Tout moun ki priye, Everyone who tout moun prayed, ki kontribye, everyone who contributed, tout moun ki mete men. everyone who put their Ou hands bezwen konnen sa se yon èv pou des générations. You need to know this is a work for Pou kontribye generations ladan l pou that bati. you Ann bay contribute Bondye to glwa build. pou sa. Let's give God glory for that. Mentnan, So now, étant donné que yon moniman gen siyifikasyon, now considering that a monument has, ban m ba w twa leson ke m aprann let me give you three lessons I had learned de konstriksyon moniman sa. about the construction of this monument. Nimewo 1, Number one, twa leson. Nimewo three 1, lessons. Number one, il n'y a pas de favoritisme en Dieu. There is no favoritism in God. M ap reprann, wi. I'll say it again. Pa gen favoritism There is avèk Bondye. no favoritism with Konbyen God. moun ki kwè sa? How Si w many kwè sa, people di believe glwa. that? If you believe, say glory. Actes des Apôtres, chapitre 10, Acts 10, vèsè 34. verse 34. Pierre dit, je reconnais Peter says that que Dieu ne fait exception de personne. Peter says that I know that God makes no Pa gen exception of favoritism anyone. lakay Bondye. There is no favoritism to God. Sa k fè m di w sa? Why do I tell you that? E kòm mwen di w, m ap un petit peu pale de temwayaj lavi m avè w. As I said, I'll share a bit of my testimony of my life with you. Lè m t ap leve When I was growing up an Ayiti, in Haiti, nou te mache nan legliz, nou te tou piti. We weren't in a church, we were real young. Se te yon legliz ki te gen la puissance de Dieu. It was a church that had the power of God. Men frè ki legliz la ki te konn plis priye a. But the brother in the church who prayed the most, Frè ki te konn plis priye, ki te konn plis ranpli a. the brother that prayed the most, that Misye was te gen filled the anpil most, pwisans. he had lots of power. Lè l ap priye, li gen pwisans. When he was praying, he had lots of power. Li ranpli. He was filled. Ou pa ka nye pwisans. You cannot deny that power. Li gen pwisans, He wi. had real power. Men, But chemiz misye chire, his shirt was ripped, torn. Pantalon l chire. His pants were torn. Nou menm ki te timoun legliz la, We who are the children in the Ou konnen, church, nou timoun, you know, nou we're kids. enpètinan. We're so impertinent. Nou te rele misye frè fouk chire. We call him torn Ou crotch. konnen timoun ki You annuiyan. know, kids in Donk, church. nou te konn rele misye frè fouk chire. We call him brother torn crotch Paske pantalon l te chire. because his pants were ripped, Men li te gen pwisans. but he had power. E lè m ap leve, And when I was growing up, m leve avèk mantalite sa. I grew up with this mentality Ke that pou sèvi Bondye byen, in order to serve God well, pou sèvi Bondye byen, to serve God well, fò frè fouk chire. you have to have torn pants. Fò chemiz ou chire. Your shirt had to be Pantalon ripped. chire. Your pants had to be ripped. Tank ou plis pòv. The poorer you were, Sa vle di ou pa enterese nan bagay materyèl. that means you're not interested in material things. Se tank ou espirityèl. The more spiritual you were. M leve avè l. I grew up with that mindset. Lè m te fèk kòmanse preche, When I first started to preach, m preche l I preached that jiska ane 2000. until the year 2000. Gon bagay ki pase Something happened epi ki sekwe fason m wè lè choz. that shook the way I understood things. Nan ane 2000, In the year 2000, Billy Graham Billy Graham, te genyen yon fòmasyon l t ap fè pou dè he evanjelis. was doing a training for evangelists. Epi il arrive que m se youn nan moun ki te resevwa envitasyon And it happened that I was one of the people who received the invitation de Billy Graham from Billy Graham pou l fòme to train an plis de 10 000 evanjelis atravè lemonn. more than 10,000 evangelists around the world. Billy Graham pa konnen m, Billy Graham didn't know me. m pa janm rankontre avè l. I had never met him. Li peye tikè davyon m, He paid my plane ticket. li peye otèl He mwen, paid for my li hotel. peye manje He mwen, paid for my food. li peye materyèl ke m itilize yo. He paid for the materials that I Misye used. te fè l la Hollande. He did it in Lè n Holland. rive la Hollande, And tout tren nan vil la, Billy Graham lwe yo. when we got to Holland, all the trains were Tout bis nan vil la, chartered. Billy Graham lwe tout pou nou. All the buses were chartered by Billy E se Graham. pa pou mwen sèlman l fè l. And he didn't do it for me Li alone. fè l pou 10 000 moun. He did it for 10,000 people. E il arrive And it happened that ke lè Billy Graham te fè sa, that when Billy Graham did that, m te nan seminè Texas. I was in seminary À in Dallas, Texas, Texas. in Dallas, Texas. E moun ki t ap òganize l pou Billy Graham, And the organizer for Billy Graham, se te yon mesye ki te Texas. he was a man who lived in Texas. Misye te rele Don Southern. His name was Don Southern. Lè m tande se Don Southern ki te òganize tout kwazad la pou Billy Graham la Hollande. When I understood that he was the one who organized all M di the fò m crusade fè yon in chita Holland, avèk Don I Southern. said, I have to sit down and talk to Don Lè Southern. m retounen kèlke mwa apre, m fè yon chita avèk Don Southern. When I came back, I sat down for a few months. I sat down M to pale speak with avè l him. I sou spoke, apre sa m di Don Southern. I spoke with him. I said, Don Southern. M di semèn nan, I said, that week, Billy Graham peye biyè davyon pou nou. Billy Graham paid our Li peye plane manje. ticket. He paid for our Li food. peye otèl. He paid for the hotel. Li peye materyèl. He paid for the Li peye materials. predikatè. He paid for Li lwe preachers. plas. He rented the Li spaces. imobilize tout vil la. He immobilized the whole E l city. fè l pou 10 000 nan nou. And he did it for 10,000 of us. M di Don Southern, I said, Don Southern, konbyen semèn nan te koute? how much did that week cost? Dan Southern di m, Dan Southern told me semèn sa te koute Billy Graham 40 milyon dola. That week costed Billy Graham $40 million. Avan m te di 60 milyon dola, Before I said 60 men million, lè m al verifye l sou entènèt, mwen wè 40. But when I verified Donk, on m ap rete avèk 40. the internet, it was M sonje 40 misye te di m million. 60, men n ap rete avèk I 40. remember he said 60, but I will Li stay di m with the 40 40 milyon million. dola. He said $40 million. Bagay la fè m sezi. It shocked me. 40, m di 40 milyon dola I yon said, sèl semèn. $40 million for just one week? Ni Billy Graham pa pòv apre sa. Neither did Billy Graham become poor Ni l after pa that. bankrupt. Neither did he go bankrupt. Ministè a kontinye. The ministry continued. Pou yon nonm depanse 40 milyon dola nan yon sèl semèn. For one man to spend $40 Pou l million fòme in one week predikatè. to train preachers. Pou levanjil preche. For so the gospel E to be apre preached. sa, And after that, li kontinye kòmsi l pa t anyen. He continued as if nothing happened. Levanjil fouk chire a vin ban m yon pwoblèm The kounye a. gospel of torn crotch troubled me then. Donk, m vin gon pwoblèm So la. I had the problem now. M di, Billy Graham ap sèvi Bondye. I said, Billy Graham is serving God. Misye, se youn nan pli gran evanjelis dan listwa. He was one of the greatest Se youn nan moun ki plis sove nanm dan listwa. He's one of the ones who saved most souls in history. Tout moun ki oprè de misye ap di w, c'était un homme de Dieu. Everyone who were close to him, they said this was a man of God. Donk, m vin gon pwoblèm. So I came to have a problem. Paske m panse, Because I thought pou fè levanjil, fò w te pòv. To be a Christian, you had to be poor. Men, m di gon pwoblèm. I said, there's a problem. E m pa janm bliye, And I never forgot lè m ap sòti nan restoran, when I was leaving the restaurant, m fin pale avèk Don Southern. I was done speaking with Don Southern. M te confused. I was confused. Epi m leve tèt mwen, m gade syèl. And I lifted my head and looked up at heaven. M poze Bondye yon kesyon. And I asked God a question. M di, m ta renmen konnen. I said, Lord, I'd like to know. M ta renmen konnen Bondye Billy Graham nan. I'd like to know the God of Billy Graham. Èske se li ki Bondye pa m? Is he the one that's my God? Lè m sòti nan restoran, m poze tèt mwen kesyon. When I left the restaurant, I asked myself the question. M di, m ta renmen konnen. I said, I'd like to know. Nou tout ap li menm Bib. We're all reading the same Nou di n ap sèvi menm Bible. Bondye. We say we're saying that serving the same God. M di, Senyè, m ta renmen konnen. I said, Lord, I'd like to know. Bondye Billy Graham ap sèvi a. The God who Billy E Bondye m ap sèvi a, èske se menm Bondye? And the God I'm serving, is it the same God? E pou konnen kisa k reponn mwen, imedyatman frape nan lespri m. You know what came to mind immediately? Bondye pa di m ni wi, ni non. God didn't say Bondye pa di m ni wi, ni non. God didn't tell me either yes or no. Sèl bagay m tande nan lespri m. The only thing I heard in my spirit Qu'il soit fait is, may it be done selon ta foi. According to your faith. M sèlman tande qu'il soit fait. I only heard, may be done Selon ta foi. According to your faith. E soudènman m konprann. And suddenly I came to realize Le problème, se pa Bondye ki nan syèl la. The problem was not the God in heaven. Se ke Bondye kite tout moun sèvi l nan nivo ke w vle. God allows everyone to serve him at the level you want. Bondye kite tout moun sèvi l nan nivo ke w vle. God allows everybody to serve him the way you want. Si w vle sèvi Bondye nan nivo fouk chire, If you want to serve God in the rip, ou pral nan syèl, li pa gen pwoblèm ak sa. You're going to go to heaven. He has no problem with that. Men si w di gen pi plis nan Bondye, But if you say there's more to God w ap eksperimante pi plis nan Bondye. You're going to experience more than in God. Èske nou avè m? Are you with me? Donk, premyè gran leson m aprann, So the first big lesson I learned se ke pa gen favoritism is that there's no favoritism nan Bondye. In God. Nenpòt moun ki kwè Bondye, Anyone who believes God, li ka ale lwen avè l. He can take you far. Donk, ce jour-là, So on that day, li chanje yon bagay nan mantalite. It changed something in my mindset. Se sa k pral fè lè nou kòmanse Tabernacle de Gloire. That is one of the things that when we started Tabernacle of Glory, Janvye 2005, in January 2005, nou gen premye sèvis nòmal nou. We had our first regular service. Te gon pastè nan zòn nan. There was a pastor in the town, in the city. Yon pastè de bonne intention. A pastor who was well intentioned. Li pa, bòn entansyon. He had good intentions. E lè n kòmanse legliz la, When we first started the church, misye rele m. He called me. Li di m, He told me, E, Pastè Greg. Well, Pastor Greg. E li di m, fò w ta wè yon jan pou ta konekte avèk kèk blan. He says, you have to find a way to connect with some whites. Pou yo ta ede w ak legliz. For them to help you to grow your church. Fò w ta jwenn avèk kèk blan pou ta ede w avèk legliz. You'd have to meet with some whites to help you with your church. Epi m sonje m rele pastè, m gade pastè a. And I remember looking at the pastor. M di, m ta renmen konnen Bondye moun blan, si se pa li ki Bondye moun nwa. I said, I would like to know if God of the whites is not the same God of the blacks. E lè misye di m sa, m te fache a And when he told me that, I was M gen enpresyon eksperyans Billy Graham nan I believe that the experience and the prayer with the Billy Graham made me mad on the inside. M di menm Bondye ki Bondye blan, I said the same God who's the God of the se li menm whites, ki Bondye Bondye nwa. He's the same God of the blacks. Èske n avè m? Are you with me? M di m ap kwè Bondye. I said, I'll believe God. E Bondye ap fè de grandes choses avèk nou. And God will do great things with us. Sa l ka fè avèk blan, l ka fè l avèk nwa. What he can do with the whites, he will also do Si it nou with the konprann blacks. sa m di a, di If you glwa. understand what I'm saying, say glory. Di m glwa. Say glory. Di m glwa. Say glory. Pa gen favoritism lakay Bondye. There is no favoritism in God. Sa ki limite nou, What limits us se panse nou. is our mindsets. Èske nou tande sa m di a? Do you hear what I'm saying? Sa ki limite nou, What limits us se panse nou. is our thoughts. Donk, avèk Dye, So with God, rien n'est impossible. Nothing is impossible. Se sa m aprann. That's what I learned. M aprann, I learned si w kwè Bondye pou gwo bagay, that if you believe God for big things, l ap fè de grandes choses avèk. He will do great things with you. Moun ki nan staff Tabernacle de Gloire, Those in TG staff, avèk tout volontè Tabernacle de Gloire, and all the volunteers at Tabernacle of Glory, yo konnen youn nan bagay ou pa ka vin di m. They know that one of the things you cannot come and tell me, M pa ka ba w fè yon bagay pou w di m li enposib. I can't give you a responsibility for you to tell You me know, it's impossible. Nenpòt moun nan Tabernacle de Gloire Any person in konn sa. TG, they know that. Pa gen moun ki gen dwa vin devan m pou m di w fè yon bagay pou w ap di m li pa ka fèt. No one I give a responsibility to, Non. you tell me that it's not Sa se possible. sèl No. repons ki pa akseptab. That's the only unacceptable Ou answer. ka di m ou bezwen plis tan. You can tell me you need more time. Ou ka di m ou bezwen, men ou pa ka di m li pa ka fèt. You cannot tell me it can't be done. Paske lenposib Because the impossible n'existe pas. do not exist. Lenposib The impossibility n'existe do pas. not exist. Jezi di l klèman, Jesus tout made it clear. est All possible. things are possible. Tout est All possible. things are Tout possible. est All possible. things are possible. Enposib, enposibilite, Impossibilities se la li ye. are here. N avè m? Are you with me? Enposibilite. Impossibilities. Se tout sa w wè ki egziste jodi a. Everything you see exists today. Gon jou yo te enposib, wi. There was one day they were impossible. Tout sa ki egziste jodi a, Everything that exists today, gon jou li te enposib, wi. One day they were impossible. Gon lè li te enposib. One day it was impossible A 1 è 15 that at 1:15 pou t ap pale, for you to be speaking epi pou moun ap gade w konsa byen klè. and for people to see you like Gon lè clearly. dans l'histoire de l'humanité, èske li pa te posib? In the history of humanity, was it Gon moun yon jou k leve, li di, bon, m ap fè enposib sa vin posib. Somebody one day they say, I'll make this impossibility become possible. Gon lè li t ap enposib One day it would have been impossible pou yon grenn moun kanpe l ap pale konsa, for somebody to be standing here epi dè speaking, milye de moun ap tande la, and millions of people are dè listening. milye de moun atravè lemonn ap tande. Millions of people around the world Gon are lè l te listening. enposib. One day it was Gon impossible. moun ki leve yon jou, Somebody got up one epi l di, day m pral fè enposib sa and say, posib. One day I'm going to make this impossibility become possible. Sa m toujou di staff nan Tabernacle de Gloire. This one thing I always tell the team Oubyen staff, volontè. or even the volunteers. Lè yon moun ap vin di m yon bagay enposib, When somebody tells me something is impossible, m di yo pou lèzòm I said, for man rete sou latè, to stay on earth, pou yo gade yon ti boul ki nan syèl for them to see a circle in ki rele heaven lalin. that's called the moon, Epi nèg la di m pral envante yon and the aparèy. man says, I'm going to build an apparatus. M pral monte anwo a. I'm going to go up there. M ap wè sa k ladan l. I'm going to see what's in that thing. Epi m ap tounen vin bay rapò sa k And I'm ladan going to come back and give reports of what I saw Pou yon moun there. gade ti boul sa, epi l envante l vre, l al gade sa k And go ladan, and see what's up there. epi l tounen vin And rapòte. to come back and give reports. Li fè tout sa san Bondye. He did all that without God. Epi w ap sèvi Bondye, w ap di m l And enposib. you're serving a God. W ap di m enposib. W ap di m enposib. Sa k enposib la? What is impossible? Sa k enposib la? What is impossible? Sa k enposib la? What's impossible? Se la nou limite. It's here, that's where we're limited. Se la nou limite. It's here, that's where we're limited. Se eksperyans sa m te aprann avèk istwa Billy Graham. That's the experience I had with Billy Graham. Pwoblèm nan, That problem, se mwen k pou chwazi ki levanjil mwen vle fè. I have to choose which gospel I want to experience. Si m kwè Bondye, m ka sèvi l nan dimansyon fouk chire sèlman. If I believe that I can serve Anba yon God ti in the tòl. ripped, torn crotch, On kote k pa sanble anyen. something that doesn't Se mean much, konsa m ap ye. that's how I'll turn out. Men si m di m ka fè de grandes But if choses I pou say Bondye, I could do great things for God, m wè w ka fè de grandes choses pou Bondye. I see you doing great things for M di m wè God. w ka fè de grandes choses pou Bondye. I see you doing great things for God. Repete, m di m wè w ka fè de grandes choses pou Bondye. I see you doing great Si w things for kwè God. sa, di glwa. If you believe that, say glory. Dezyèm leson. The second lesson. Dezyèm leson. The second lesson M aprann that I learned nan konstriksyon building sa. in the construction of this building. Non sèlman pa gen favoritism lakay Bondye, Not only is there no favoritism with God, men dezyèmman, but secondly, Bondye gon bagay l ap fè avèk nou God is doing something with us antanke pèp. as a people. M ap reprann ankò. I'll say it again. Bondye gon bagay l ap fè avèk nou There's something that God is doing with us antanke pèp. as a people. Konstriksyon building sa The construction of this building, montre m ke it shows me that sistèm de valè nou that our value system kòmanse chanje. is starting to change. Sistèm The system, de valè nou our value system kòmanse chanje. has started to change. En d'autres termes, In other words, nou gen bagay ki pa twò enpòtan pou nou lontan long ago, there are some things that were not too important to us ki kòmanse vin pli enpòtan. that have started to become important, Et parmi lesquels and among which se prezans Bondye menm. it is the very presence of God. Ban m fè w konprann sa. Let me help you understand this. Konstriksyon building sa The construction of this building montre shows ke Bondye, that God, Bondye, that God, de tanzantan, from time to time, ap pran plis enpòtans He's taking more importance. nan je Ayisyen. He's becoming more important in the eyes of the Haitian people. M ap reprann, wi. I'll say it again. Bondye ap pran plis enpòtans God is becoming more important nan je Ayisyen. in the eyes of the Haitian people. Levanjil The gospel nan 100 ane k sot pase yo la in the 100 past years ganye anpil teren an Ayiti. has gained lots of territory in Haiti. M kwè Doktè Charles Poisset Romain petèt kapab nan sal la. I believe M kwè l te Dr. la avan, m pa Charles konn si l la Romain toujou. I don't know if he's still here. Youn nan pli gran sosyològ pwotestan ke nou genyen. One of the greatest sociologists of Protestants that we have, Men k ap di w ke who will tell you that nan ane 1930, in the 1930s, popilasyon pwotestan evanjelik oubyen kretyen evanjelik an Ayiti te mwens ke te 1.5%. The evangelical Christians in Haiti were less than 1.5%. Ou te gen mwens ke 30 000. You had less Mwens than ke 30 30,000. 000 Less than 30,000 kretyen evanjelik nan tout peyi a. evangelical Christians all throughout the country. Kounye a, ou plis ke mwatye de la popilasyon. Now you're more than half the Ou population. pase 6 milyon. You went to 6 million. Nan 70 an, ou pase de 30 000 apeprè 6 milyon. In 70 years, you went from 30,000 Men nou pa to 6 sèlman million. grandi an nonb, But we didn't only grow in numbers. nou grandi nan konsepsyon nou de Bondye. We grew up in our conceptions about Ban m God. eksplike w. Let me talk to you. Can I talk to you for a second? Let me Èske m ka explain. pale avèk ou? Let me explain. Let me explain to you. Ban m eksplike w. Ou konnen kòman ou jije sa k enpòtan pou moun? Do you know how you judge Youn something that's nan jan important for people? One of the ways ou jije sa k enpòtan pou moun, that you judge what's important to people se jan l depanse lajan. is how they spend their money. I can look at your bank account M ka gade kont a bank ou, and I can tell what's important to you. M ka wè sa ki enpòtan pou ou. Give me 3 months of bank statement. Ban mwen 3 mwa de statement bank ou. Give me 3 months of bank statement. Ban mwen 3 mwa de M ap gade bank account I will look at your m ap bank di w sa ki account. enpòtan I will tell you e kisa ki gen valè nan what's kè w. important and what has value to you. Car là où est ton trésor, For where your treasure is, là aussi sera ton cœur. there shall your heart be also. Donk, mwen di konsa ke Bondye vin pran plis valè So I said that God has gained more value nan zye Ayisyen. in the eyes of the Haitians. Ban m eksplike sa m vle Let me di. explain what I mean by that. Pastor Jean-Claude Larose knows that. Pastor Jean-Claude Larose knows that. Li konnen Gen sa. Pastor Chris ki la. Pastor Chris also was here. Bon. M pa kwè Pastor Phyllis Nicolas la aswè. I don't know if Pastor Phyllis Nicolas is M here t ap tonight. mache, m te mache nan yon legliz I was going to a church nan New York, in New York, youn nan pli gran legliz, one of the biggest churches ki mete apeprè 3000 moun chita. that seats about 3,000 people. Epi yon sware, And one night, pastè a, the pastor, qui était mon who pasteur, was my pastor, li di m, Ou mèt wè legliz la ranpli konsa. He said, "You may see the church as big as this filled." Li di m, lè nou fè ofrann, He says, "When we collect offerings, nou resevwa 300 dola. We receive $300." Mwen menm, m te gen Rubens ki la, nou di e pa vre. Ou konnen? Myself and my brother, we said, "No, it's not true." Misye, m di misye ap bwè gwòg li. We said, "Man, he's probably drunk." M di misye ap manje lajan, l ap blofe nou. Kòman w ta vle pou legliz ranpli a 3000 moun? How could you think that a church filled with 300 Pou di m li resevwa 300 dola. 3,000 people to say you're collecting $300? Kèlke ane apre, m kwè se 98 yo. A few years later, about 1980s, 90s, Mwen menm m al fè yon kwazad nan menm legliz la. I myself, I Nan legliz pa m. went to do a crusade in my Pastè a church. ban m legliz la pou m fè kwazad la. The pastor gave me the church to do the crusade, to lead it. Lè sa, Pastè Chris se youn nan moun ki t ap, e nan kwazad sa m te rankontre a Pastè Chris, se youn nan moun ki t ap ede nou nan kwazad la. At that time, Pastor Chris was one of the helpers in the Nou ranpli crusade. tout legliz la. We filled the entire church. Moun kanpe. People were standing. 3000.